E gon kado, cadeau de Noël, yo ta sanble ba nou. Est-ce un cadeau de Noël? E, bò isit pa janm fè anyen pou anyen, pou granmesi. Pa panse l kon, donk nou kontan, nou kontan, e ou ka pran kèk fanmi w, kèk zanmi w, ou va delivre anba kidnapin, anba gang, ou va delivre yo. E si gen kèk moun tou ki te ka fil pou Ti Lapli, Izo, nou ta kontan. Peyi a ta gen kèk vakabon an mwens. Konprann? Nou ta kontan si kèk moun te ka pran vakabon sa yo tou. Epi depi èpòt la, yo ta tou pran yo. À la gloire de Dieu. Peyi a ta gen lapè avèk ces va-nu-pieds, les Vitelhomme, les Izo, Ti Lapli. Nou ta delivre anba mechan sa yo, sanginè sa yo. Donk se byen pou w ede fanmi w, ede zanmi w. Men m ta renmen w fè l avèk tèt repoze, san emosyon. Men li pa osi senp ke jan w konprann li an. Men tout jan w ka ede, ede. Men konprann byen tou, yon moun ki te yon rival ou depi Ayiti, m pa kwè se yon bòn ide pou vin mete l anndan kay ou. E sitou sou egzibisyon moun Chili, Brezil sot bay nan zòn sa. Lè yo montre awogans yo. M panse tout moun ki ka ede, ede. Men lè w ap ede, ede avèk tèt fwad, reflechi kiyès w ap ede, kiyès ou p ap ede. E dezyèmman tou, fò w konprann sa, Ayisyen, ou pral siyen pou sponsorize yon moun pou 2 zan. Pandan 2 zan sa, se sou kont ou li ye. Ou p ap ka lage l nan lari. Non, men ou konprann sa, wi. E si l ap ba w traka, li gen dwa pa vle soti nan kay la. Non, men ou konprann sa. E si l al nan kot avè w, yo p ap ba w rezon mete l deyò. Paske ou te di ou responsab li pandan 2 zan. M vle w konprann sa, Ayisyen. M vle w konprann manje l sou kont ou pandan 2 zan. Asistans pou fè l jwenn travay, al lekòl sou kont ou pandan 2 zan. M vle w konprann, ou p ap ka pran asirans leta pou li, Metro Plus, Affinity, pandan 2 zan. Si l malad, se pou w dagaje w peye lopital pou li pandan 2 zan. M vle w konprann sa. Tout bagay nèt. M vle w konprann sa, manje l, rad li, jiskaske w akonpaye l pou l jwenn travay. Donk, si l gen bon kè, lè l jwenn travay, l a kite kay ou a, l a chache yon kote l ale pandan 2 zan. Men si pandan 2 zan li al lopital, ou ba lopital bil la, pandan 2 zan li pa viv byen, li homeless, l al nan shelter, ou mèt tann y ap vin kote w. Tout bil ap vin sou do w, se ou ki sponsorize l. M ta renmen w konprann sa, pa fè bagay avèk tèt cho, tèt bagay. E m ta vle si gen Ayisyen k Ayiti k ap koute m la, e pou ta konprann, pa rayi moun ki pa fil pou ou, e gen moun ki pa ka fil pou ou, gen moun ki p ap kalifye. Se pa tout moun ki ka fè moun rantre. Yon moun ki sou kont leta, ki nan housing, ki nan section 8, ki gen food stamp, ki nan welfare, e ou pa ka fè moun rantre. Ou pa kapab. Ou pa kapab. M ta renmen w konprann sa tou. Epi dezyèmman, e gon kote nan fòm nan, fò w eksplike kote w ap met moun nan dòmi. Yon moun ki gen 2 chanm kay, ki deja gen 6 moun, ou pa ka pran moun ankò. E dayè fò w di kote w ap ba moun nan pou l rete. Ak 2 chanm a kouche, m gen 6 moun lakay mwen, m pa ka pran pèsonn ankò. Nou konprann sa? Pa konprann se yon kado, non. Amwenske kounye a w pral pwouve imigrasyon, ou ka peye kay pou moun sa separeman, e yo pral etidye posiblite ekonomik ou. Èske ti sa w ap fè a pou 6 moun, w ap ka peye yon dezyèm kay? Nou konprann sa, Ayisyen? Pa gen anyen ki senp, ki fasil, non. E dezyèm bagay ou fò ou dwe konnen, lè w aplike pou moun nan, yo di nan tèks la, moun nan ap kalifye anba tout diskresyon ajan imigrasyon an. E menm jan w al mande yon viza, yo chwazi ba ou l, yo chwazi pa ba ou l. Donk se imigrasyon k ap deside kiyès l ap bay. M raple m m t Ayiti, epi m ranpli m ranpli ti dosye mwen, byen ranpli ti dosye mwen, epi m al anbasad. Konsil la di m pa kalifye, l ban m refi. Epi nan menm dosye tout prepare a, m di madanm mwen, enben, al pran yon chans non, men dosye m yo. Lè l rive, yo ba nou viza 5 an. Mèt dosye a pran refi, benefisyè dosye a jwenn viza. Paske se anba, se avèk tout diskresyon imigrasyon moun nan ap kalifye. Donk, sispann fè zen nan Facebook, pale anpil, tout moun pa ka rantre w, menm lè moun nan ta gen volonte, li ka pa gen ase de mwayen pou l rantre w. E ankò ou menm, ede tout moun ou ka ede depi w kapab. Paske si w wè moun fè w moun kite Ayiti nan tan sa a, anba zenglendo, kidnapin, vòlè, se pi gwo kado ou te ka fè moun nan. Men tout bagay gen konsekans. A bon antandè, salut. Ann chante 99 fransè pou moun nou pral fil pou yo yo. Pastè pa ka fè anyen, anyen, anyen. 99 fransè. Donk m pa dekouraje pèsonn non, men m ba w reyalite a. Pou konnen ke se yon gran responsablite. Se ke ou dispoze pou akonpaye moun nan jiskobou pandan 2 zan. E aprè 2 zan, m pa konn sa k pral pase. Èske y ap mande pou l tounen ankò? M pa konn sa, men yo di nou 2 zan. E m ta renmen w konprann sa. Ou pral etone. Gang yo, paske mal la tèlman fèt a repetisyon, li vin rantre nan sistèm, nan mòd de vi moun. Ou legliz m ta renmen w konprann sa. Gen de kote gen gang lapolis pa ka rantre. Se pa akoz de gang sèlman non, akoz de popilasyon nan zòn nan. Yo met ansanm ak gang yo. M ta renmen w konprann sa. E kisa gang yo fè? Gang yo ba yo ti sak diri lè yo vòlò, lè yo kidnape moun, nan menm kòb vòlò a, nan menm kòb kidnape moun nan. Se menm kounye a, menm mò k al antere, vòlè kidnape sèkèy. Se ki vle di ke te tande legliz. Ka Ayiti a grav. Se ki vle di ke lè lapolis panse l pral nan yon zòn pou al derasine gang, Christopher swiv mwen. Se pa sèl gang ou annafè, ou annafè ak moun nan zòn nan tou. Se ki vle di ke se pa sèl gang yo k koupab, moun nan zòn yo koupab tou, yo nan kidnapin endirèkteman. Ok, si gon netwayaj y ap fè nan zòn nan, fò yo ta arete moun sou katye yo tou. Paske anpil ladan yo konn kote yo sere moun yo. E m pa konn si w ap swiv, e prèske chak medya gon chèf gang. Legliz gen, m pa konnen, gen defwa lapolis pran youn, ebyen a medya l atache a, medya a leve kanpe. Entèl pa gang. M pa konn si nou wè sa hein. Chak direktè dopinyon Ayiti, yo gon chèf gang ki travay avèk yo, ki ba yo sekirite. Kan lapolis manyen chèf gang sa, direktè medya sa pran lari, entèl se sosyal l ap fè. On moun pa ka fè sosyal sou kadav moun. On moun pa ka fè sosyal sou met malerèz nan dèt. E menm moun k ap manje kòb kidnapin sa yo tou, Bondye ap manyen tout lè l ap manyen. Se pa sèl politisyen, se pa sèl boujwa lougawou a. Bondye ap manyen katye, katye toleran, katye sitirè a. E ou nèg di m w ap fè sosyal, epi se moun w ap tiye, se moun w ap rache, se moun w ap kidnape. E nou kontan nou wè jan lapolis rapidman, e pa jan leta rapidman jere dosye pastè Amel la, nou kontan. Men m ta swete tou gen lòt dosye ki manyen rapidman konsa tou. Rapidman. Paske se kòmsi jodi a, m santi jistis peyi m nan ap fonksyone byen kounye.